When I wake up. Kim Jong-un, prezidan Kore di Nò a, se yon jenn gason ki fè non l nan istwa mond lan, aprè yon operasyon chirijikal ke prezidan Kore di Nò a, Kim Jong-un, te soufri. Kim Jong-un mouri. Se youn nan kesyon ke tout moun ap poze tèt yo. Nouvèl lanmò prezidan Kore di Nò a ap fè aktyalite atravè tout mond lan. Lòt peyi zanmi ak Kore di Sid, vwazen Kore di Nò pa ka gen enfòmasyon sou prezidan Kore di Nò a. Menm Koreyen yo kòmanse an boulvès. Medam, mesye, mes chers compatriotes haïtiens, Ayiti kou la diaspora, bonjour, bonsoir. Sa depan de lè w ap swiv nou e ki kote w ap tande nou la. Donk, nou salye tout fanatik nou yo pandan n ap di w ke si w monte pou premyè fwa sou chanèl la, abone ansanm avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon yo pou ke w kapab resevwa tout dènye videyo nou. Se lè w nan pwoblèm w ap konnen si w gen bon zanmi. Se yon mizik yon atis ayisyen chante ki kontinye ap fè non l jounen jodi a la. Kim Jong Un, yon jenn gason ki prezidan Kore di Nò. Jenn gason sa fè non l nan istwa mond lan. Malgre konfli ke l te genyen avèk Lèzeta, avèk prezidan Lèzetazini an vrèman, e Donald Trump, sa pa t pwoblèm pou ke li te swete l bon retablisman aprè ke l te konnen ke Kim Jong Un te grav daprè enfòmasyon ke yo te genyen sou operasyon chirijikal ke li te soufri a. Men pa bliye ke nou souvan di ke Lèzetazini yo gen yon sèvis sekrèt lakay yo, yon sèvis dentèlijans ke pèsòn moun pa janm kapab fin dekouvri l pou konnen sa k ap pase anndan lakay yo. Men se menm jan tou nan peyi Kore di Nò, gen anpil bagay k ap pase nan Kore di Nò, ou pa ka konnen l, menm Koreyen yo pa kapab rive konnen l, paske Kore di Nò, kesyon de radyo, pa gen kesyon de radyo, anpil medya, tankou jan nou wè l bò lakay pa nou nan peyi Dayiti, k ap bay nouvèl agoch adwat, pa gen kesyon de sa yo. Donk, chèn televizyon, se chèn televizyon nasyonal la ki genyen sèlman, e yo pa ale sou li chak, se pa tout moman ke yo chwazi bay enfòmasyon, e se sèl li menm ke w gen aksè pou ke w kapab swiv, ou pa ka swiv lòt chèn televizyon, e ou pa ka gade, ou pa ka achte yon DVD tou pou ta kapab gade l lakay ou. Se youn nan bagay e n ap di w jounen jodi an ki genyen, ki entèdi pandan ke jèn sa a, li menm li prezidan Kore di Nò, pandan l prezidan lòt bò a. Kesyon de lòt touris, alò, touris lòt peyi ap vin vizite nan Kore di Nò, se pa yon bagay ki osi fasil pou konnen w ap antre avèk yon kamera ke w pral fè foto lòt bò a. Li pa fasil e menm si w ta fè foto a, ou p ap kapab vwayaje avè l. Kesyon de entènèt, ou pa ka itilize entènèt, yon sòt de telefòn ki vrèman entèlijan, jan de smartphone sa yo, yo pa itilize lòt bò a nan peyi Kore di Nò. Donk se jis ke pou w pa kapab genyen enfòmasyon sou peyi a lòt bò a. Gen kèk lye ke yo pa pèmèt pou ke w menm pou al vizite nan Kore di Nò, menm si w se yon touris vrèman. E lè nou pale w de foto si w ta fè nan Kore di Nò, foto sa yo, yo p ap kite w al ansanm avè l, paske lè w rive, yo pral chèche kamera, yo pral pran memwa ki gen foto a pou yo siprime tout foto sa yo tou, e konsa, yo ka menm rive kraze kamera w, paske yo pa aksepte pou w ap filme. Se menm jan nan kèk lòt peyi, nou kapab wè, gen kèk kote yo pa ba w aksè pou ke w kapab rive fè foto oubyen fè videyo, menm kanpe pou ta kanpe la, menm pou ta menm pase la, menm yo entèdi yo. Donk se yon sòt de entèdiksyon ki genyen lòt bò a. N ap di w ke genyen Nicolas Maduro, prezidan Venezuela a, ki vrèman tris nan moman la, paske li se bon zanmi vrèman avèk prezidan Kore di Nò a, Kim Jong Un, nou konnen ki toujou la pou defann misye, pou toujou bay misye ranfò, tankou Larisi tou. Donk, jounen jodi a la, n ap di w ke jèn, ke peyi sa yo, yo vrèman an tristès la a, menm Koreyen yo kòmanse an tristès paske yo pa kapab gen nouvèl, gen vrè enfòmasyon sou prezidan yo a, ki se Kim Jong Un. Donk, Kim Jong Un mouri. Sa a se yon kesyon ke tout moun ap poze paske yo pa konnen, yo pa ka gen vrè enfòmasyon an. E nou di w pa bliye ke nou di w ke li pa fasil pou moun genyen vrè enfòmasyon sou sa k ap pase nan peyi Kore di Nò. Donk, tout moun konnen ke prezidan Kore di Nò a te soufri yon operasyon, vrèman se yon operasyon ke li te fè, men la, tankou jan Kore di Sid te di, li pa kwè nan kesyon de zafè misye ta soufri yon operasyon ke li vin grav. Yo menm yo te rejte sa paske yo konnen prezidan an abitye fè sa deja, se yon moun ki abitye mawon, ki abitye disparèt, yo pa konnen si l al nan monn envizib, si se nan yon lòt planèt li ale vrèman, men yo pa gen kontwòl li. Donk apre li retounen pou pi dyanm toujou. Donk. prezidan Kore di Nò a, tankou jan nou di w, e se nouvèl lanmò l k ap fè aktyalite atravè mond lan. Donk, la a, e ret n ap di w, avèk tout fanatik Ayiti yo, tout fanatik, tout Ayisyen e k ap viv nan dyaspora, tout Ayisyen k ap viv ann Ayiti, Ayisyen konsekan nou yo, n ap di yo rete enfòme, nou konnen w renmen enfòmasyon yo, rete enfòme, rete konekte avèk nou, nou pral enfòme w de tout sa k ap pase nan semèn nan la pou nou konfime w èske se vrèman. N ap kontinye rechèche pou ou, pou nou kapab di w èske se vre ke Kim Jong Un, prezidan Kore di Nò a li mouri oubyen si l ap viv. Men sèl bagay n ap mande w, kontinye abòne ansanm avèk chanèl YouTube nou an, pataje videyo nou yo pou ke l ka rive jwenn plis moun, pou plis moun ka rive dekouvri nou. Donk, e n ap chèche enfòmasyon pou ou e n ap enfòme w. Wi, se vre, tankou jan ke nou di w ke e jèn prezidan Kore di Nò a fè non l nan istwa vrèman. Men nou konnen l difisil pou lè yon prezidan mouri nan yon peyi pou nou konnen l, tèlke Hugo Chavez te mouri, li te difisil, pa t gen moun ki te konnen dat ke l te mouri a, pandan l te mouri Kiba. Donk yo te vin konnen l byen ta paske gouvèneman an te gentan fin fè tout preparasyon yo pou yo te kapab genyen yon lòt prezidan ki ta pral prezidan peyi a, e ki ta pral prezidan pwovizwa, ki se Nicolas Maduro. E aprè ke Nicolas Maduro te vin prezidan, donk nou kapab di w ke yo te vin, li te pwovizwa, men yo vin fè yon eleksyon ke li genyen nan eleksyon an, li vin prezidan. Donk tout moun ap di èske se pa plan sa a ke yo genyen tou, y ap aplike jounen jodi a la nan Kore di Nò, ki fè ke moun yo poko kapab fin genyen vrè enfòmasyon sou prezidan Kore di Nò a. Èske se pa vrèman ke se aranjman ki ap fè o nivo gouvèneman an pou ke yo kapab mete yon prezidan pwovizwa? Bon, nou p ap pale de eleksyon paske nou konnen lòt bò a, se yon peyi ke yo vrèman, misye t ap dirije peyi a yon fason se an fanmi yo t ap dirije peyi a. Donk la, e madanm misye, tout moun konn madanm misye, se yon fanm ki pa jwe. Èske la, si se, èske se pa mezi ke y ap pran pou ke madanm misye vin prezidan e lòt bò a, si toutfwa ke Kim Jong Un ta mouri vrèman? Men jiska nou jou nou menm, nou poko ka konfime w ke se vre ke Kim Jong Un mouri. Donk, li difisil pou konnen lè yon prezidan mouri, tankou jan nou sot eksplike w li la a vrèman, paske fòk yo fin pran yon sòt de mezi avan, e yo pè tou pou ke Lèzetazini pa ta al anvayi lòt bò a kote yo ye nan peyi yo a. Donk, gen vwazen yo, Kore di Sid, ki ap chèche tou enfòmasyon, men ki poko janm ka gen enfòmasyon, tankou jan nou t ap di w lafwa dènye, ke Kore di Sid li menm, lidè Kore di Sid lan, e yo t ap chèche enfòmasyon, e yo te jis fè kwè ke yo pa ret kwè sou kesyon de nouvèl prezidan koreyen an, ke misye li menm, Kore di Nò a vrèman, ke misye ta rive soufri operasyon an vrèman, paske yo abitye ansanm avèk li. Donk, la, gen moun k ap di èske si misye ta mouri, kòman pou misye ta mouri, èske se ta vrèman ke se te nan atak li te ye, oubyen èske se pwazon ki ta rive tiye l, si l mouri vrèman, oubyen kòman l fè rive mouri, èske se kowonaviris lan? Paske lòt bò a, li difisil pou konnen sa k ap pase lòt bò a. Sa nou aksantye sou mo sa avèk ou anpil, li difisil pou konn sa k ap pase anndan peyi sa a. E ou konnen Kore di Sid te gen kesyon de kowonaviris lan, men kowonaviris lan potko antre nan, potko antre Kore di Nò. Lè n ap pale w de kowonaviris lan, ki se pandemi, epidemi ke yo te dekouvri nan vil Wuhan, nan peyi Lachin, nan dènye ane a la, e nan fen ane 2019 lan, epi ki ta pral vin tonbe sou yon pandemi ke mond lan li menm ke l ta pral vin konnen. Donk la a tout moun genyen vrèman anpil perèz, èske vrèman se vre ke misye pa, yo pa vle moun konnen sa k ap pase lòt bò a, men èske se pa kowonaviris lan ki te antre, ki antre lòt bò a, ki rive enfekte misye? Bon, misye nou konnen ke avèk kèk fan, avèk kèk peyi zanmi l, sa te ka rive ke l gen rankont ansanm avèk yo. Non sèlman sa, paske Kore di Nò, Kore di Sid, pa t kapab antre, pa gen moun nan Kore di Sid ki te kapab antre nan Kore di Nò. Paske misye pa bay aksè pou moun ant Kore di Sid yo al antre nan peyi l la, Kore di Nò. E si toutfwa ke ou ta vle, li menm pou kò l li mete yo an karantèn. Si w konnen ke se 2 peyi vwazen vrèman tankou Ayiti avèk la Dominicana, donk yo fè w kwè ke si w ta tante pou w al antre lòt bò a, y ap fizye w. Donk se sa, se lòd sa yo ke li te pase avèk chèf yo, avèk lame a. Donk la a, èske se vrèman ke l pa t rive lòt bò a, oubyen èske se vre ke pandemi an te gentan rive lòt bò a? Donk se ta li menm ki ta kapab enfekte prezidan an, oubyen poukisa prezidan an pa pale? Èske prezidan nan yon lòt planèt? Èske jiska nou jwenn nan siveyans entansiv? Tankou jan nou di w, zanmi l Nicolas Maduro, ki se prezidan Venezuela a, ki te rive genyen, ki te nan anndan gouvèneman Hugo Chavez la, epi lè prezidan Hugo Chavez te vin mouri, li te vin pwovizwa, e se menm li menm ki t ap vin rive prezidan aprè nan eleksyon ki gen nan eleksyon ki vin rive prezidan la, jounen jodi a, jiska nos jours nou konnen ke Donald Trump pa vle wè tip sa, menm jan ke yo pa vle wè jèn sa, e ki se Kim Jong Un, prezidan Kore di Nò a. Donk, e medam, mesye, nou pa chwazi kontinye plis pou nou enfòme w plis de sa, nou pa chwazi ba w plis enfòmasyon jodi a sou sa, men nou ap chèche plis enfòmasyon pou ou e nou garanti w ke nan semèn nan la, w ap gen tout enfòmasyon de tout sa k ap pase lòt bò a pou konnen kòman sa ye nan peyi Kore di Nò. Mèsi tout moun, a la pwochèn, abòne ak chanèl la.